endividi la ki bay tèt yo non jounalis k ap bay Ayiti yon kout men. M pa konnen ki jan de kout men yo bay Ayiti, men mwen menm, pou mwen menm, sa m ap viv lan, sa m te konnen an, Ayiti m te konnen an, rive sou mesye sa yo, mwen wè nèg sa yo fè Ayiti plis mal ke le byen. Antanke m tande y ap bay Ayiti yon kout men. N ap pran, alò Morvan pa jounalis, men pèp la achte pwòp pwazon li, li bay Morvan mikwo. Morvan, Theriel Thelus. N ap di de sa yo ki toujou di y ap bay Ayiti yon kout men. Arive Theriel Thelus nan mikwo avèk tout Morvan, nou te konn pase al Okap san pwoblèm. Te gen wout tout kote, tout kote te gen wout. Tout kote t ap fonksyone trè byen. Tout moun te nan aktivite yo. Arive de mesye sa yo nan mikwo. Tout moun te konn ap fonksyone trè byen. Jounen jodi a la, nan kout men sa ki gen la, mesye sa yo di y ap bay lan, pèsòn moun pa gen kote pou pase pou al lakay ou. Plis moun mouri sou yo, plis kidnapin fèt sou yo, plis vyòl fèt sou yo, peyi a kraze sou yo.